Yo fè w konprann zòn sa yo tou fè l kado. Yo tou fè bandi kado zòn sa, Vilaj de Dye pa Ayiti, ou pa gen dwa sitwayen pou di w pral Vilaj de Dye. Mentenan, si w moun pral Vilaj de Dye, ou se yon kidnapè, ou se yon vòlè, ou se yon vwayou, se sa lapolis di. Poukisa, malgre n pa jwenn ti mesye yo pral lan vilaj la, Tony Mix al lan vilaj la plizyè fwa, Izolan Barikad ale plizyè fwa, Nu Look te jwe Fontamara pou menm pou yon seri nan mesye yo. Pa gen arestasyon pou Tony Mix. Pa gen arestasyon pou Izolan Barikad Crew. Kijan fè gen arestasyon pou mesye nou di ki ta pral choute video nan vilaj? Pandan ke Izolan di li menm lal jwe nan vilaj la tout moun te wè yap filme Izolan kap jwe vilaj de Dye. Tony mix al jwe nan vilaj la plizyè fwa. Poukisa nèg sa yo ap fonksyone yo menm vin nan menm komisarya? Nou di n arete bourik de latalay. Nou di n arete pèkitan. 2 jèn atis nou arete yo paske yo di nou yo ta pral choute videyo nan vilaj de Dye. Nou arete yo pou frekansite. Izolan k al jwe nan vilaj de Dye, li vin wè mesye n arete yo nan menm komisarya nou kenbe yo a. Poukisa n pa kenbe Izolan? Nou di n arete mesye yo paske yo ta pral choute videyo nan vilaj de Dye. Tony Mix al jwe nan vilaj la, al ba Izo plezi nan vilaj la. Poukisa n pa arete Tony Mix? Se gwo k ap fè piti abi nan peyi. Gwo sispann fè piti abi. Si n pa gen grenn pou n mare bourik la, kite sa k pa la an repo. Nou mechan mesye. Si nou fè kado vilaj la kòm izo gen lajan kidnaping nan menl, sil ba nou lajan pou nou bal vilaj la pou li, men nou pa ka enpechel rele moun vin jwe pou li, vin bal plezi. Pandan ke nap arete ti mesye yo nou pa menm jwenn yo nan vilaj la. Nou arete yo. Nou kenbe yo nan komisarya, pase, fè yo pase mizè. Pi gwo bagay nou fè, nou di nou pa jwenn prèv, nou pa jwenn yo nan gang, nou pa lage yo, e nou menm pase yo nan alo lapolis. A ki tit nou pase yo nan alo lapolis? Pandan ke, gon seri gwo chèf m te wè nou t ap arete pou moun ki ap vòlè lajan leta. Nou te arete yon madanm la ki nan vòlè lajan leta. Menm polisye k al arete l yo ap bare vizaj li pou kamera pa ka filme l, pou menm jounalis pa filme l. N ap raboure jounalis pou pa filme madanm sa a. Mèt Morin te voye nou al arete, n ap bare vizaj li. Polisye ap bare vizaj li pou moun pa wè l. Epi yo pran bourik de latalay. Yo pran ti jèn pèkitan. Yo boure yo nan komisarya, yo wè se pa sifi, imilyasyon pa sifi, yo pase yo devan ekran pou yo rabese yo. Gwo ap fè piti abi. Te m di nou yon bagay mesye. Se bagay ki di wi. Lè w ap fè yon inosan pase mizè. Chak lè w kondane yon inosan. Se yon kriminèl wi ou ne, ki ne. Se yon kriminèl ou kreye. Se yon asasen w kreye. Lè yon inosan vin bandi, kè l andisi. Pa gen yon zak li pa fè. E l ap fè zak la sou tout moun. Jodi a, gen anpil chèf ki tonbe. Se yon inosan wi, yo te fè abi. Se yon inosan yo te kondane. Inosan sa a, yo fè l tounen yon bandi. Kè l vin sal. Li di m konn tout kalite mizè deja. M konn prizon deja. M konn imilyasyon deja. Yo pase m devan lapolis, devan lepèp deja kòm vòlè, kòm kriminèl, kòm bandi. Kounye a, kisa k rete pou m bandi? M pa ta renmen youn nan ti mesye n ap fè pase mizè yo la vin bandi. Paske gen twòp polisye k ap tonbe.